Hello guys, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen kontan ansanm avèk nou aprè midi an pou ke nou kapab vin pale de yon sijè ki trè enpòtan, la jenès. Nou pral pale de la jenès, être jeune, sa sa vle di pou nou, ki angajman jèn yo ka pran fas avèk avni yo. Donk, non pa m se Lormidas Barthelmy, nou ap retounen pou ke nou kapab vin pale ansanm avè w de la jenès. Donk, nou pral montre w kòman pou ke ou kapab abòne ansanm avèk chanèl Bami Production Haïti a pou toujou rete an kontak ansanm avè nou, pou rete jwenn videyo nou yo e. Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Roselène. Non pa m se Rosie. Jodi a, nou vin envite w al abòne avèk chanèl Bami Production Haïti. Sou li w ap jwenn tout bèl videyo tankou fòmasyon, aktyalite, konsèy, feyton e ribrik Alo Agro. Envite fanmi w. Envite zanmi w. Pataje. Like. Kòmante. Ret branche. Men kòman pou rete konekte ak Bami Production sou YouTube. W ap monte sou YouTube, w ap klike sou Bami Production Haïti, epi w ap klike sou s'abonner, subscribe, epi w ap klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab resevwa tout videyo yo. Epi w ap like, kòmante, epi pataje videyo nou yo. Donk, rete konekte. Nou retounen ankò pou ke nou kapab vini avèk rantre nan vif sijè a. Donk, se trè enpòtan ankò. Non pa m se Lormidas Barthelmy de la jeunesse. Donk, nou konnen e la jenès se youn ki nan pwen fò nan motè devlopman yon peyi. Donk, lòske nou jèn, kisa sa vle di? Être jeune. Donk, gen anpil moun ki ap viv depi yo piti, yo ap grandi, donk yo pa konnen ki e sa yo vle devni, kisa ke yo anvi fè pou peyi yo oubyen pou avni yo. Donk, lòske se jèn ou ye, ou genyen yon bi byen detèmine e ou genyen yon bagay pou ke ou kapab fè. Gen yon pion ou dwe poze lòske ou jèn, ou dwe di, donk, mwen menm mwen vle e fè tèl bagay pou ke m kapab pèmèt peyi m kapab li menm devlope. Donk, nou gen anpil kapasite, nou gen anpil enèji pou ke nou kapab bay pou peyi nou. Donk, lòske nou jèn, nou genyen anpil opòtinite devan nou. Donk, lòske ou jèn, ou pa sipoze gaspiye jenès lan. Donk, ou genyen pou kapab fè anpil bagay ansanm avèk enèji sa ke ou genyen. Paske yo toujou di, yon moun ki jèn, se yon moun ki gen anpil enèji, se yon moun ki gen anpil kapasite pou ke li kapab devlope lakay li, li gen anpil talan pandan ke li gen li jèn pou ke li kapab fè. Donk, èske jenès lan li menm li gen rapò ansanm avèk laj? Paske gen moun ki di pou jèn, fò ke ou gen yon nivo de laj, swa soti antre 18 a 35 an, depi ou rive nan nivo 40, ou kòmanse kite etap jenès la. Men non, mwen menm mwen wè l yon lòt jan. Être jeune se kòman w reflechi, ki part de responsablite ou pran nan sosyete kote w ap viv lan, ki part de responsablite, ki pion ou poze nan espas, nan antouraj kote w ye a. Donk, pou ke ou kapab di ou jèn, se pa paske ou genyen 20, 18, 35 an. Men lòske ou jèn, se e art de kreyativite an, espri de kreyativite an, kapasite pou reflechi, pou kapab fè yon seri de bagay. Donk, pou ke ou di ou se jèn, fò ke ou poze yon pion, fò ke yon moun kapab di, a, moun sa li menm li gen yon bagay ke li kite, yon bagay ke li fè. Donk, ou pa ka di m ke ou pase tout jenès ou, epi swa w ap gaspiye l, epi ou pa fè anyen k serye, epi aprè sa, pou pral di konsa, donk mwen menm mwen te jèn, e mwen gen 18 an m jèn, mwen gen 20 an m jèn, mwen gen 35 an m jèn, men ki aksyon w poze? e aksyon de devlopman ou poze, swa nan zòn bò lakay ou, oubyen ki lidèchip ou devlope lakay ou. Donk se ansanm de bagay sa yo, fò ke lòske ou jèn, fò ke ou aprann yon bagay pou ke ou kapab pèmèt ke demen ou gen yon bagay ke ou kite pou ke swa istwa ap rapòte, pou ke yon moun ap pale de ou lè yo site non sa, pou yo kapab di a moun sa li menm li gen yon bagay ke l te fè pou ke li te kapab pèmèt ke swa espas kote l ap viv an, milye kote li reprezante an, pou ke yo konnen se yon lidè ke l ye, se yon moun ki te kite yon bagay pou lòt moun kapab pale de li. Donk, la jeunesse d'aujourd'hui e jenès ayisyèn nan, kisa nou menm nou fè, kisa nou deside fè pou ke nou kapab ede peyi nou. Paske sitou nan moman sa, nou genyen yon Ayiti ki nan yon kriz e ki bezwen nou antanke jèn, ki bezwen pawòl nou, ki bezwen pou nou di yon bagay. Donk, fò ke ou kapab poze pyon. Donk, lajenès li menm li se motè devlopman peyi an. Li se etwal montant peyi an. Li se yon tèt pansant pou peyi an. Donk, an nou fè akt de pozitivite sa. An nou pataje ide yo ansanm pou ke nou kapab jwenn yon chimen devlopman, pou ke nou kapab jwenn yon chimen antant. Donk, nou kapab remake depi 1804 jiska rive a moman sa, donk nou genyen de moun ki ap dirije nou e nou menm jenès nou pa janm pran lapati, nou pa janm pran yon desizyon pou ke nou menm nou kapab di n ap stope tèl bagay, n ap stope e vag koripsyon k ap fèt yo, pou ke nou menm nou kapab pran mayèt lan, pou ke nou kapab pèmèt ke peyi a li menm li ale sou yon lòt ang, pou ke li rive nan yon stad de devlopman. Donk, antanke lajenès, nou dwe reflechi, nou dwe pataje ide nou yo, nou dwe pèmèt ke lòt moun kapab konnen kisa nou ye, kisa n ap fè, pou ke nou menm antanke jèn ayisyèn, swa aletranje, pa le mond, paske nou konnen Ayisyen, yo menm yo etale partou dans le monde, donk li enpòtan pou ke nou menm nou kapab mete des idées. Nou genyen teknoloji ki a la pòte nou, nou genyen anpil bagay ke nou kapab fè avèk teknoloji an. Donk, an nou fè yon ansanm, an nou fè yon feso pou ke nou kapab pèmèt ke antanke jèn pou nou di ke nou te poze yon pyon. Nou konnen ke gen anpil jèn ki kòmanse ap fè sòti, ki kòmanse ap bay pwendvi yo sou de sitiyasyon, swa sitiyasyon sosyo-ekonomik, sitiyasyon politik peyi Dayiti, pou ke nou kapab wè ke gen yon chanjman vrèman an Ayiti. Donk, sitiyasyon k ap pase an Ayiti an, li konsène nou antanke lajenès. Fò ke nou menm nou kapab di yon bagay, fò ke nou kapab poze yon pyon pou nou wè ki sa ke nou kapab fè pou peyi a li menm li kapab jwenn yon ouf de soulajman, pou ke nou kapab gen yon chanjman reyèl ki fèt nan peyi a. Donk, m panse ke ou pral reflechi sou sa yo. Donk, w ap kite kòmantè w anba videyo, kapab wè l e pou yo kapab konnen ke gen jèn ki vle, gen jèn ki vle avanse, gen jèn ki vle pote patisyon pa yo nan devlopman peyi a. Donk, an nou mete tèt ansanm, an nou fè yon sèl feso, konnen ke ou se lajenès, ou gen anpil enèji, ou gen anpil kapasite pou kapab fè bagay ki bon. Donk, pa pran jenès lan pou kapab gaspiye l, pou kapab fè de. De sa sosyete a vle wè de ou menm nan, men fè de bagay pozitif, pa poze de ak negatif pou ke ou pa parèt lèd devan sosyete a, men poze de ak pozitif, lè sa w ap gen kapasite pou ke ou menm ou kapab di wi, si ke e mwen vin granmoun demen, mwen te fè yon bagay, mwen te ede peyi m, oubyen mwen te ede popilasyon oubyen milye kote m ap viv lan, mwen te poze yon akt ki te pèmèt ke non m toujou rete dan listwa. Donk, li trè enpòtan, ou menm ki se jèn, ou menm ki se lajenès, donk pou kapab poze yon pyon pozitif, donk nan devlopman sosyete a, e lè sa w ap pèmèt aske, donk, Ayiti li menm, lòt nasyon kapab wè l de bon èy, lòt nasyon kapab wè pozitivite lakay nou, paske nou se yon pèp ki fè listwa, nou se yon pèp ki p ap janm soti nan tèt yon seri de nasyon, menm si kounye a peyi a rive nan yon nivo degradab, men nou menm nou ka relve defi an. Menm jan Desalin li menm li te fè 1804 ansanm avèk lòt ewo nou yo, donk nou menm tou nou kapab poze yon lòt pyon pou ke nou menm nou kapab fè yon tou, men pou nou pa retounen dan listwa, pou ke nou pa retounen dèyè chak jou, paske lè yo. Pou ke lè yo pale de Ayiti, pou nou pa gade se istwa nou senpleman n ap reprann pou ke nou kapab pale de nou, men fò ke nou fè de bagay pou ke nou di ke a prezan nou genyen yon. Ann fè yon, ann poze yon ak pozitif pou ke yo pa pale senpleman de negativite de nou antanke lajenès, men pou yo ka pale de pozitivite, pou yo pa wè nou sèlman yo mete nou nan kad. Mèsi a tout moun ki tap gade videyo sa, pa bliye banm yon like, abòne avèk chanèl lan pou ke w kapab jwenn plis videyo toujou. Donk se te Lormidas Barthelmy ki te ansanm avè w. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo pou ke nou kapab pale de yon lòt sijè. Mèsi.